Zanmi an, kijan nou ye? E ou menm k ap kouri a, vini, vin tande. Sa m pral di w la, l ap enpòtan. E w ap renmen sa m pral di a tou. Non pa m se Rose Carline Grand Pierre. M vin prezante nou yon cho ki rele Tizè. Kisa Tizè a ye? Ebyen, Tizè se yon cho, jan w wè m di w lan, k ap prezante pa oubyen mwen menm, Rose Carline Grand Pierre, oubyen Mackenzie Jeune ki jodi a dèyè kamera a. Tizè gen pou objektif pou l montre w kòman atis lan fè kòmanse de A pou l rive a Z. Pwosesis atistik lan, kijan l fè reyalize. Se pa du jour au lendemain, n ap pran egzanp sou mizik, ke on atis akouche on chante ke w ap fredone tout la sent jounen. Se pa annik rete l rete konsa. Li kòmanse, li met mizik li, se genyen ki fè pawòl lan anvan, genyen se mizik yo mete aprè, genyen, chak moun fonksyone on jan. Eben, jodi a, nan Tizè, w ap kapab dekouvri tout pwosesis sa yo. Lè m pale nou de atis, m pa sèlman pale de mizisyen, de chantè. Non! Gen tout lòt atis yo. Gen atis pent, gen skilptè, tout lòt atis yo. Yo chak ap vin la a. Se pa mwen menm non, oubyen Mackendy k ap vin esplike nou. Se yo menm k ap vini avèk pwòp mo pa yo, ap vin esplike nou kisa yo te fè ki pa t mache e kisa yo fè pou kounye a la, sa k pa t reyisi dans le passé a vin on siksè. Paske objektif lan, se fè nou menm ki se konsomatè yo plezi. Donk, vin aprann kisa ki fè yo jodi a se idòl nou. Tizè, swiv nou. Apre sa, on jèn ou chwazi pran liy sosyal, ou konn kijan l ye deja, fò w gen anpil rezistans, fò w goumen anpil, e fò w rete onèt, fò w rete ou menm. Ou konprann? E donk, son pakou ki difisil anpil, men m panse pakou tou ki ka omwen, antanke jèn, si w ta jèn ki soti nan geto, menm jan avè m, ou konprann? So, pran liy sa yo, l ap difisil anpil pou ou. Fò w toujou chwazi yon lòt bagay pou fè, ki pou rantab, pou pa, m pa kwè ou pral viv de sa, paske e pa li menm yo valorize. E pa li menm yo chwazi bay kredi yo. Ou konprann? Donk se sa, so si jèn nan ap pran wout pozitivite, li konnen nan yon peyi tankou Ayiti, sa ap mande l anpil rezistans, ok? Men se chimen ki pi dwat, se chimen ki pi etwat, se chimen ki pèmèt ou kòmsi, yeah, ki pi si, kòmsi pou reyisi tou, epi mete w nan yon lòt nivo, fè moun wè w yon lòt jan. Milye sa se yon milye ki trè danjere, si m kapab di. Se yon milye kote si w pa konn sa w ye, ou ka tonbe nan dwòg, ou ka pran nan alkòl, ou ka fè de bagay jis pou w kapab rive pi lwen. Kisa w kapab di yon moun ki vle fè wout sa a pou li menm pou l pa tonbe ladan l, paske se sa ki pi fasil, se li ke nou wè pi plis. Ou vle pale milye rap lan? Milye rap la. E, bon, konnen gen kote showbiz, gen tout atis bon, tout atis valab, sa pral depann de objektif ou. Ou konprann? Reyisit ou depann de objektif ou. E, men art, gon jan l ye tou. E fò w toujou konnen kiyès k ap swiv ou e ou menm kisa w vle pou tèt ou. Ou konprann? So, se sa yo. Sa pral depann de ou. M pa renmen jije chwa pèsòn. Si e pa chwa m, m pa renmen jije gou pèsòn, se pa gou m. Ou konprann? Epi m panse tou, se pa rap sèlman non, se art an jeneral wi. Depi w pa kòmsi konn kote w soti, w gen yon idantite de, si w pa gen yon bagay w ap pouswiv vrèman, e l ap fasil pou tonbe nan sa k pa sa. Pou nwaye. Yeah, w ap nwaye, le vrè mo. Yeah. Exactement. Yep. Èske Wood, sa konn rive w, ou tande yon mizik, mizik la tèlman kòmsi sanble w oubyen tèlman mache nan san w, ou swete se ou ki te dwe fè mizik sa a? Wi, wi, sa rive. Ban m yon egzanp. Sa rive, e gon mizik Abou Jah fè k rele Nouvo Fenomèn. M sonje lè m ap vini, m tande Nouvo Fenomèn, m di, shit! Sa rèd, ou konprann? Apre sa, gon mizik yon atis ki rele Mandela fè. Ki di yo pale mal pou ou, yo vle fè mal pou ou. M toujou reveye mwen k ap chante refren sa. Ou konprann? Apre sa, Blaze One fè pa mal de mizik tou. M te swete jwenn sijè sa yo, tankou Lèt Konsyans. Ou konprann? E sa yo, de ta de mizik kòmsi m te toujou di kèt. Chet, men e pa mwen ki fè mizik sa. Damn, ou konprann? Sa konn rive, sa rive m souvan. Men ki konsèy, ki konsèy Rod pou moun k ap tande mizik Rod? Ki sa w t ap ba l kòm konsèy? Kòm gid pou l tande mizik ou pi byen, pou l ka apresye l pi byen? Monchè, sa m ta di, m gen bagay, m gen bagay ki pèdi. E m panse Barikad e t ap vin avè l, but m pa konnen ki sa k pase, m panse Rockfam tou t ap vin avè l tou, m panse se sa yo, mwen menm tou m ap eseye al avè l. E mizik yo, Se kisa yo moutre? Kòmsi de ta de bagay ou inyore kòm jèn. Ki la men w inyore. Ou inyore si w se wozo. Sa vle di si w pran frap, ou di bon, e, ban m bay vag nan sa, ban m al nan sa pito. Ou konprann? E sa yo mizik yo ap fè w sonje. Yo toujou, sonje m di konsa, m vle w sonje ke w se wozo, m vle w sonje ke w se brav, m vle w sonje ke w se kòmsi li gon, li gon, li gon raj ou pèdi lakay ou, m ap eseye fè w rejwenn li. Men, Tout moun k ap tande mizik mwen, k ap tande mizik Wood Terrible, m pa konseye w tande l, m konseye w aprann li. Pase lè w aprann li, gen bagay ou tou aprann tèt ou. Lè w aprann mizik la. Mwen menm, sa m aprann lè m ap tande mizik Wood, m aprann kòman Wood viv. Se kòmsi se yon fotokopi de reyalite w ke m ap swiv. M pa konn si se just artistik oubyen si se reyèl. Men se sa l ban mwen, se sa enpresyon sa l ban mwen. Èske m twonpe m oubyen? Monchè li sa ye, li sa ye, e paske lè n ap chante nou chante sa k anndan nou, men ki inivèsèl. Ou konprann? Pa egzanp, m di pou pitit mwen pa viv sa m viv yo. Sa se mwen. M t ap vin sou mizik sa. Men ki inivèsèl. Ou konprann? E di lè m di moun nan konsa, ou se wozo, m pran, m pase anpil bagay nan vi m, ou konprann? Se mwen. Men ki inivèsèl. Ou pa konprann? Se sa yo. M ap tande Prensip. Mizik sa a, m p ap ba w manti, si yon moun, yon ti mennaj kite w, oubyen si w gon ti, yo fèt revoke w nan djòb, depi w ap tande mizik sa a, w ap tou kriye. Paske li fè enpresyon sa a sou mwen. Feeling sa a, m santi l. Kisa k te enspire w pou w fè Prensip? Paske lè m ap tande Prensip la, ou wè m annik tande mizik la, m di Wood, videyo sa fò l an vizyèl, mizik sa fò l an vizyèl paske mizik la touchan, kòmsi mizik la rale w, li di w. Mizik sa, mizik sa, enspirasyon sa pral vini, e isi a k pral ban mwen li. Isi a k pral ban m enspirasyon an. Kisa l ye lè m vin isit? Lè m vin isit se kisa? Pa janm bliye ke m te di moun yo, si m pati, se pa pou foli dyaspora. Ou konprann? So, m pati a yon objektif, epi m vin isit avèk yon objektif. Se tout rezon sa yo tou pral anglobe nan koupe dread la. Ou konprann? So, si m kite anba a, se pou ensekirite, m pa gen pou m vin antre kò m nan ensekirite isit, nan sa k sal isit. M pa gen pou m vin ankouraje ensekirite sou nenpòt fòm. M kite anba a, se pou kondisyon vi m ak kondisyon vi pitit mwen ka chanje. M pa gen okenn rezon pou m vin pran plezi isit san m pa gen anyen k ap rantre. Ou konprann? Donk kounye a la, si m vin isit, m vin chache lavi, se pou yo. Donk kounye a fò m batay pou yo pa viv menm sa m viv yo. Paske fè pitit mwen kite l nan Simon Pele, pandan e la m leve m wè tout kalamite, tout kalvè m pase, epi jodi a la, vin pran plezi la epi toujou kite l anba, so sa y ap t ap youn nan pi gwo defèt. Donk mizik sa pral vini pa rapò avèk tout sa. Wi, jan m di w la, kòmsi li natirèl e inivèsèl, li mwen menm avan, epi li tout moun. Ou konprann? Donk se sa mizik mwen yo vle di. W ap wè mizik mwen toujou mwen anvan, epi li tout moun. Ou konprann? Donk se sa yo, kòmsi pitit mwen pa dwe viv sa m viv, li valab pou tout moun. Pitit ou pa gen dwa viv sa w viv. Pe enpòt byen, menm si w t ap viv byen, pitit ou dwe viv pi byen. Sa vle di l pa dwe viv sa w viv. Ou konprann? Donk se sa. Ok, donk kounye a la, nouvo depa sa ke w pral pran an, dread koupe, ou kite Ayiti, donk kilè n ap jwenn yon nouvo albòm ki pral tradui tout chanjman, tout bagay sa w sot pale la yo? Monchè, m pa gen yon dat fiks non, men albòm nan an preparasyon la. Ou konprann? Li an preparasyon, m pa gen dat fiks. M pa ka trayi tèt mwen nan di sa m pa konfime. Ou konprann? Ou pa vle fè pwomès ou pa ka kenbe. But, men albòm nan ap vini nan yon ti tan ki pa twò long. Ok. Ok, m dwe tèt mwen sa avan tou, epi m dwe tout, bon, m pa gen fanatik, m gen fanmi, m gen frè, m gen moun k ap sipòte m, ou konprann? M gen pou m gen fanatik, lè m nan stad pou sa. Men an atandan m gen moun k ap sipòte m, m gen frè. Si yon moun pou valè mizik moun nan genyen, yo ba li pou l tande, yo enpoze l pou l tande. So si l fè chwa pa m nan, ki pa menm kòmsi devan sèn nan, so se yon sakrifis. So kounye a la moun sa ou pa ka rele l fanatik, moun sa ou ka rele l moun k al sipòte w, frè, ou pa konprann? So m panse m dwe yo albòm nan apre tèt mwen, paske se yon memwa m vle remèt pa rapò avèk tout eksperyans mwen fè. Gon ti kote ki trè misterye lakay ou. Menm nan jan ou reponn kesyon yo, nan jan ou chwazi non ou, gon ti bagay kòmsi ke ou pa ka, wi, ou pa ka mete dwèt ou sou li. Èske ou kapab esplike nou, èske se konsa ou ye? Èske nan vi nòmal ou, lè w ap pale avèk zanmi ou, fanmi ou, frè ou, sè ou, moun, se konsa ou ye menm? Oubyen èske se art lan toujou k ap pale pou ou? Bon, e lojikman, e depi w konnen yon bagay, ou sispann konnen l, oubyen l sispann egziste. So, si m te konnen, e m ta ka di kisa l ye oubyen kijan l ye, but e moun k ap viv yo k wè l, ki santi l, ou konprann? So, m pa konnen, m pa konnen. Se di w ap di m sa. Bon. Ou konprann? Se di w ap di m sa, m pa konnen. Men sèlman m konnen m reyèl, kòmsi sa m ap di yo, yo vrè, yo se verite. E kite entèvyou sa, al nan 10 000 lòt entèvyou, men menm kesyon yo, w ap wè m ap reponn yo menm jan. Se pa paske m vin gade entèvyou sa, men se paske se reyalite, se vrè. Ou konprann? Ki atis Wood rèv li pou l ta featuring avèk li, kolabore, fè mizik avèk li? Bon, e atis etranje oubyen atis etranje oubyen lokal? Tou lè de. Non, tou lè de. Bon, rèv mwen ta dwe fè mizik avèk MNM. E MNM w ap tande? Yeah, c'est sûr. M fè mizik avèk Abodja deja. Men rèv mwen se fè mizik avèk Abodja chak jou, chak jou, chak jou, chak jou, chak jou. Ou konprann? E Ebyen, m ap fè l reyalize w, pa bezwen. Ok. Rèv mwen fè mizik avèk Abodja chak jou, chak jou, chak jou, chak jou. Si m te ka wè m gen 10 000 mizik avèk Abodja, li t ap bon pou mwen. Ou konprann? Men, si w fè w bon avèk Abodja, kòm m t ap rele bagay sa, sa pa ka yon dream team, paske dream team twò raz. Wi. Non, paske se de moun sipè talantyè. M pa konn kòman m te ka di bagay sa. De moun ki gen don, k ap fè yon albòm. De bonm. Oh, e pa de nèg ki konn rap oubyen de atis, non. Nèg sa yo gen don sa. Wi. Wi, m ap koute mizik yo. Wi, e se sa y ap di nan mizik yo ki enteresan. Se pa kole mo. Se paske se de tizè. Wi, se vre. Sa se enpòtan. Se de tizè. Tizè, wi. E si w pa tizè, m sorry, ou pa ka pase nan show sa, paske show sa fèt pou tizè. Wi. Fò w tizè sa w ap fè a. Se pa just ou pran wout lib oubyen ou wè moun ap fè w ap fè tou. Se pa fanatik ki vin swadizan atis. Se de atis ki metrize sa l ap fè a, ki anvi vin pataje pwosesis li, e demach li, anvi l, angouman l avèk entènot yo, avèk piblik la. Wi, toutafè. Yeah, yeah. M konnen misye se yon tizè. E sa k etone m lakay Wood, se ke e lè m al lakay Wood, m wè Wood ap fè tablo. M pa t janm konn sa. E lè m di w fè tablo a, pòtrè, tout, si w bay Wood yon foto l al fè yon pòtrè, w ap prefere pòtrè a. Bon, m pral di w yon bagay ou pa t konnen. Èske w konnen mayo k sou li an, se li menm ki fè pòtrè sa a sou li? Non, pa fè tout blag. Se pa tout blag pou fè, Oscar. Oh, oh! M ta renmen pou l fè yon ti kanpe. Wi, mwen k fè l. Pou nou, m p ap ba w manti. M ta renmen w fè yon ti kanpe pou mwen. Wi, detire mayo a pou montre. Bay. Kòman w egzekite sa? Monchè, se yon bagay, e pa vrèman yon moun ke m gen nan lespri m. Se jis imajinasyon. Imajinasyon. E m annik depoze yon tèt fanm ladan l, epi m wè yon tèt fanm. Lè m wè tèt fanm nan, epi m enspire sa. So, m pa repwodui menm nan, m gad ide a, epi m di, ok, m pral mete yon tèt fanm. Men pwosesis pou fè sa a, ki sa w sèvi? Avèk sa fèt avèk penti, avèk airbrush. Ok. Yon aparèy ki rele airbrush, sa fèt. E mwen, sa mwen se pèspektiv ki nan desen an, ki nan foto a. Se yon foto m ap gade la. Wi, wi. Èske w viv de sa tou? Wi, nou viv de tout sa nou fè nèt, ou konprann? M ap tou di l, si yon moun ou bezwen fè bèl mayo, ou gen mayo ou achte, ou bezwen tèt ou sou li, oubyen whatever sa ou bezwen met sou li a, ou bezwen ekri grafiti, Wood Thierry p ap fè l pou ou. Sou tenis tou. Ou gen tenis ou. Ou bezwen makiye tenis ou, transfòme tenis ou an bagay orijinal. Tout sa ki gen rapò a penti pou customize li, Wood Thierry ka fè sa E ki kote n ap jwenn li? Nimewo ou wè k ap parèt anba a la, men nimewo a sou ekran an. Se enpòtan. Kontakte l. Email, kontakte l. Sizonnen la pou sa tou. Wi. Èske ou fè tablo tou? Wi. Se yon tablo m ap di w, jodi a menm mwen wè tablo a, bagay sa vrèman etone m. Se yon atis pa nou l fè tèt li. Misye moutre m foto a, mwen m prefere sa l fè a. Ay! Ou pa fouti di m ou pa t kontan. Atis la depoze, pa vre? Li ba w tout cheminman l. Li di w tout sa l fè pou l rive kote l ye jodi a, pa vre? Enben, nou gen lòt toujou, wi. Chaje lòt k ap vini. Chaje k ap vin di nou kijan yo fè, kòman yo te pase pou rive ba w sa ou menm ou renmen an. Kontinye swiv nou.